Nou konn sa l ye deja, so m vle nou abone nou a Pam TV sou YouTube, follow li sou Twitter, Instagram, like paj la sou Facebook pou konn tout sa atis yo ap fè nèt, pou n konn kisa UX ap fè. Nou konn bagay yo deja. Pam TV UX renmen w. Bonjou bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo ebyen siw poko abòne chanèl sa nap konseyew fè sa konnya pou ka rete aktif a tout video ke nap pibliye sou chanèl Pam TV ebyen nou gen yon nouvo video pou ou de aktyalite sa ki pase oubyen sa ki rive nan deklarasyon Baky te fè a ebyen nap retounen touswit poun diw kijan sa ye e kòman sa pase. E ki sa atis la jwenn kòm repons konsènan sa ke l te di l te bezwen fè a? Ebyen jan nou wè l la se ke Baky te pibliye avan yè ke li bezwen yon challenge oubyen li envite yon rapè jan nou ap gade l la, ou gen yon rapè ou panse ki fò anpil right, pran yon beat Di l envite m pou n manje l a 2. Mwen bezwen yon bagay, n ap fè sa pou rap kreyòl. Se konsa Baky te pibliye avan yè jan ke nou te fè videyo a, nou te bay tout detay kijan sa te ye e ki rapè ki te reponn. Ebyen sa pa t rete la, Baky te jwenn repons yon rapè ki te mande pou yo tag Baky pou li paske l gentan gen beat li la, li gentan gen tout bagay li la, se jis Baky l ap tann pou mizik lan kapab fèt. Ebyen rapè sa rele Krispek nèg bèf la. Se konsa rapè sa rele li gon bèl mizik avèk Tafa Mi Solèy nap kite link lan anba video sa wap ka tande mizik atis la ki rele Krispek. Ebyen byen ke atis la pa yon atis ki vrèman popilè oubyen ke anpil moun konnen, men sa pat anpeche Baky konnen ke atis sa se yon atis ki gen anpil talan, e lè ke l te tag Baky li te mande moun yo ede l tag Baky pou track la ke li menm li anvi fè avèk Baky. Ebyen gen anpil medya ki te tag Baky vrèman, ebyen Baky jan nap gade l nan foto a la te reponn misye, kote ke misye te di atis pa m let's work. Atis pa m ann travay. Donk, Krispek li menm, ki te deja bezwen sa, e ki te deja bezwen travay avèk Baky, li te reponn Baky kote ke l te di l, Great, m apresye sa, m ap pase nan DM ou konnya pou nou pou planifikasyon. Donk, Krispek avèk Baky pral gon nouvo track la, jan ke Baky te bezwen l lan. Baky te bezwen yon nèg ki gen anpil talan, e ki ka challenge li sou beat la, ebyen li jwenn Krispek kote ke Krispek pral pwouve Baky reyèlman ke l gen talan e ke li pa yon underground konsa konsa. Donk, se konsa nou mete w enfòme sou sitiyasyon Baky te mande a e atis ke li jwenn nan. Ebyen pou n fini videyo sa, analiz pa nou sou sitiyasyon an gen anpil moun ki te pretann kòmsi mizik lan te oblije fèt avèk yon atis ki popilè oubyen yon atis k ap mennen nan moman an, ebyen kontrèman avèk sa tout moun te atann, Baky pa chwazi yonn nan atis sa yo ki se Mechans-T oubyen PIC oubyen lòt atis ankò ki petèt te an atant de pwojè sa. Baky tou senpleman chwazi yon underground ki gen anpil talan e kote ke li pral pwouve piblik la gen anpil nèg ki underground men se pa paske yo pa konn chante ki fè underground men se paske yo pa jwenn pwomosyon oubyen yo pa pouse yo ase. Ebyen nap jwenn link mizik sa, pa bliye nap jwenn link mizik sa ke Krispek fè fè a anba videyo sa. Pa bliye kòmante, abòne, kite avi paw, ba nou sijesyon sou nenpòt videyo, epi abòne chanèl la. Tchaw!